Bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m vle pataje ansanm avèk nou regleman kòman pou nou rale lajan nan bous nou. Ou menm lavi ap malmennen w, nou konnen non an deja, se Analiz Kreyòl. Ok, silvouplè, si w fèk tonbe sou chanèl sa, abòne, abòne, gen bagay, gen bagay. Premye resèt m ap lage pou nou, kòman pou nou rale lajan, kòman pou nou rale lajan nan bous nou avèk yon mòso leman, avèk monnen pyès peyi w la, kote w ap viv la, si se Etazini oubyen Kanada, Brezil, nenpòt kote ke w ap viv lan, kòman pou rale lajan nan bous ou. E avèk yon lwil ki rele lwil 7 pwisans. W ap chèche nenpòt kote nan nenpòt botanika pou jwenn lwil sa ki rele lwil 7 pwisans la. Ok, lè ou fin jwenn lwil sa, ok, avèk 3 monnen pyès peyi w la. Mwen menm se 5 goud m genyen, lè avèk 5 goud, men si w jwenn 3 goud, oubyen ti monnen pi piti toujou, ok, l ap pi bon pou ou toujou. Mwen menm se 3 5 goud m genyen, m fè l avèk 3 5 goud la, mòso leman avèk lwil 7 pwisans la. Ok, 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 mes amours, kòman w ap fè l? Men sa w ap fè. Ou prale, w ap pran mòso leman. Men, nou pa bezwen pran yon gwo mòso leman konsa non. Mwen menm se sa ke mwen genyen, mwen fè l avè l. Mezanmi, men ni. Men lwil 7 pwisans lan. Lwil 7 pwisans lan nan sa. Men, se pa nan boutèy sa a non li ye. Se mwen k achte l, mwen mete l nan boutèy sa a. Ok, ban m depoze li. Epi, ou prale, w ap pran moso liman. Premyèman, w ap woule l nan men w. W ap woule l konsa. W ap woule l la. W ap woule l konsa. W ap woule l konsa. Apre sa, ou woule l konsa. Woule l konsa, woule l konsa, woule l konsa. Apre w fin woule l konsa, ou vire l. Ou vire l konsa. Kounye a w woule l agoch, ou woule l agoch, ou woule l agoch, ou woule l agoch. Lè fini w woule l adwat, ou woule l adwat, ou woule l adwat, ou woule l adwat. Sa vle di nan 4 pwen kardino a. Ok. Lè w fin woule l, w ap pale pawòl. Pandan w ap woule l, w ap pale pawòl. W ap di, nan non. Nan non mèt van, mèt dlo a, mèt dife a. Nan non sèk mèk la. Nan non mèt olowoum nan non mèt alegba. Nan non ogou feray. Anben jodi a m kòmande leman sa. Mande pou kòmande pou rale lajan vin jwenn mwen, pou lemante lajan kote l ye a. Peso, dola US, kanadyen, ewo, tout sòt de lajan e pou rale l vin jwenn mwen. E pou ou kole premyè dola. Ou di menm jan, ou kole dezyèm dola. Ou di menm jan, ou kole twazyèm dola. Ou wè kòman m kole yo? Epi, ou prale, m pa konn nan ki bous w ap fè l. Mwen menm, mwen menm, mwen menm ou ka mete l nan valiz ou, oubyen nan bous ou, oubyen kèlkonk nan valiz ou konn yo itilize nan bous la, epi ou foure l nan kwen bous lan. Ok, lè ou fin foure l nan kwen bous lan, kounye a ou pran lwil la. Ou fin souke lwil ou, w ap pale, w ap di nan non sèt pwisans. Nan non sèt pwisans. Nan non sèt pwisans. Sèt fanm Lejip lan. Nan non sèt pwisans, sèt kout kouto. Nan non sèt pwisans, sèt sakrifis. Nan non sèt pwisans, mèt kouzen Zaka. Anben, jodi a m kòmande w pou rale lajan vin nan bous mwen. Epi ou prale. W ap pran, w ap pran bous lan, w ap pran, w ap foure dwèt ou, w ap pran 7 gout lwil, ou lage anndan bous lan. Apre sa, ou vide 7 gout lwil sou leman. Apre sa, ou pran 7 gout lwil, ou lage anndan bous la. Lè fini, ou mete nan pla men w, ou mete yon ti lwil nan pla men w. Ou ap fwote pla men w, w ap pale, w ap fwote pla men w, w ap di nan non 7 pwisans. E pou 7 pwisans rekòmande lajan, kèlkeswa kote lajan ye a, kèlkeswa lajan dola, dola ameriken, dola kanadyen, ewo, tout sòt de lajan, e pou tout antre nan men w. E pou chans ou leve, e pou mèt Alegba, e pou mèt kouzen Zaka al chèche lajan kote li a, e pou brav, e pou mèt bawon al chèche lajan nan tout simityè, nan tout kafou, tout kote pote pou ou. Kounye a, si ou ta wè lajan pa antre nan men w, monchè, ou mèt fouye yon tou ou met tèt ou. Se konsa l ye, se konsa l ye, ayibobo, ayibobo pou nou tout. Si ou fèk tonbe sou chanèl la, abòne. E si ou ta wè tou, si ou ta wè ou gen pwoblèm, ni, si ou ta wè tou, ou gen pwoblèm, ou wè ou pa ka fè l pou kont ou, wa just rele mwen, just rele mwen, epi mwen menm, m ap vin, m ap ka di w men ki kote m ye, m ap ka ba w adrès mwen, m ap di w men ki kote m ye, epi mwen menm, m ap jwenn avèk ou, pou m fè l pou ou. Lwil 7 pwisans la, n ap jwenn li nan tout botanika, nan tout sou mache, men atansyon pou yo pa ba w anana pou sizàn. Sa k fè, achte nan botanika, pa achte nan lari, achte nan botanika, kok, lòt kote. Pa egzanp, pa achte pwodui mistik kenenpòt kote nan lari, dekwa ke lè nou fè yon bagay, pou sa nou fè an, sa nou rekòmande an pou nou ka jwenn li. Si nou bezwen mwen, nou kapab rele mwen, mwen menm mwen nan sidès, mwen nan sidès, mwen nan sidès, ok, sidès ki se Jakmèl, yon chèf li an ki se Jakmèl, men mwen menm mwen nan komin Bèlans, dezyèm seksyon kominal Mabriyòl, dèfra tou, mwen Petyonvil tou, si nou ta bezwen mwen, nou ka jwenn mwen nan Petyonvil, nou kapab rele mwen, nou rankontre avèk mwen, epi tou, kapab kote w ye, kote w ye an, ou te mèt aletranje kote w ye, ou ka rele mwen epi m ap di w, men kisa pou fè, men kisa pou fè, oubyen si se mwen menm ki kapab fè l pou ou, epi m ap rekòmande, m ap di men kòman nou ka fè l, men kòman nou ka fè l. Ayibobo, ayibobo pou nou. Analiz Kreyòl. Si w fèk tonbe sou chanèl la, abòne, abòne paske gen bagay.